sa m fè pou m venk ti pastè sa a, m pa kapab. Pè a ban m yon premye mouchwa, misye pran l. Men l ban m yon dezyèm. M ap swiv pou m wè, e m konnen yon jou, fòk mwen pran misye. M pa ka pran a maji, m ap pran a manchèt. Bagay sa ban m pwoblèm wi. Konn tande pwoblèm. Pou sa m konnen m fè deja. Humm tèt chaje. Bon, se pa misye k ap vin la. Oh, se pa t frè a m te wè la? Ah, ok. Sanble se nan imajinasyon m sa ye. Ah, antouka, Bon, m kontinye chemen m papa. Misye sanble pa wè m non menn. Ki kote m ta jwenn yon wòch la pou m tou fin ansanm avèk misye menn? Kyèt! Li pa wè m non. Kyèt! Kyèt! Bon, m p ap fè lach sa non. M bay misye vag. Bon, m tounen m al di pè a bagay sa. Mesye, bon, jounen jodi a la, m jwenn yon nouvo bagay pou ti pastè a. Ay jan l ye l ye, gason m nan sove. Ti pastè a pap fè l pase mizè ankò. Se pè a te di m konsa, mouchwa sa pi rèd pase lòt la. E kounya m wè sa vre. Mwen gen materyèl nan men m pou m konbat ansanm avèk ti pastè a. Mwang! Pierre sa se kobra. Sa pap nan rans a ti pastè a. Pè a, mwen pot yon bòn nouvèl pou ou. Pa di m ou touye ti pastè a non. Non, pè a, m vin felisite w pou mouchwa a. Sa k pa di w pandan m kanpe dèyè a. O o, lè m gade m wè ti pastè ap vini. M nèke rale mouchwa m souke l, m poko menm di wè m la pran m lan, m disparèt. Bon, oke pitit mwen. N ap fon kite mouchwa a yon kote. M gen yon lòt plan. Ki lòt plan w gen la pè a? Monchè, m ap voye w al vann yon kout poud pou ti pastè a. Sa w di m la pè a? An, ou te gen poud, epi dat sa a, ou kite m ap pase mati toujou, yon sèl kout poud la, ou te gentan met do misye atè deja wi. Pitit mwen, m pa t gen poud la la. Se yè swa, mwen prepare poud la. Ah, ok. Ebyen, pa gen pwoblèm pè a. Ou fè kè m kontan la wi, m an jwa. Kote poud la menm? Ok, mwen konnen kout poud ou menm, se plip plap. Kobri. Ok, pè a, men. Al tann poud la pou li. Men, pa kite l pran nan men w non. Ya, m konn sa, pè a, m p ap kite l pran nan men m. Tann poud la pou li. Toutotan ou pa wè l pase, pa deplase. E poud sa a k ap rale l, mennen vin pase sou li. Toutotan ou pa wè l pase sou li, pa deplase. Ebyen, pa gen pwoblèm, pè a. M prale, m pral tann kout poud la pou misye. Epi m ap veye pou lè l pase sou li, fòk mwen kanpe pou m ap gade lanmò sa, pou m ap viv lanmò sa, pè a. Egzakteman. Ebyen, pa gen pwoblèm, pè a. M pral nan lari. Se, m pral simen poud la la. M konnen se wout misye, misye pa ka pa pase la. Èske gen moun k ap pase la, m pa vle moun wè m? Ebyen, pa gen pwoblèm. Afoutayi! Bila bila! Kongo! Lè moun ta fache, kote l chita? Atè! Jan yo wè m nan, sa m danjere. Bilolo! Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Kafou pa manje moun. Ok, m fin met poud la la, misye swa l sot bò isi, oubyen l sot bò isi. M pral kache la pou m veye misye k ap pase. Sa misye ap vini, ebyen. Sa pè a te di a e vre. Poud la genlè rale misye wi. Moun ki mache sou lanmè se Jezi. Li te fè Pyè mache sou lanmè tou. Jezi, m konnen ou genyen tout pouvwa. Lè m santi m fèb, se lè sa ou fè m fò. E m se sou ou m ap rete sèlman. M ap resi pran jodi a. M pa konn kilè w ap aji M ap resi pran.